I'm Leonie Clerfayt, and I play Ashley in the movie Le Sacrifice de l'amour. My character is a Christian girl who is caught up in some type of love triangle. She has a Christian friend who happens to be in love with her, but she doesn't fall for him. She falls for a non-Christian. And in falling in love with the non-Christian guy, she gets herself in a lot of trouble and heartache. So there's a lot of devastating moments, but in the end, you know, there's always a happy ending. In the end, it turns out to be a happy ending for one of the guys. Claude Alain Brisson. E non m se James nan Le Sacrifice de l'amour. Se premye fwa ke m jwe nan yon fim ayisyen ke m te gen karaktè lead lan. Mwen jwe nan kèk seri amerikèn, men non, se premye fwa ke m ap jwe nan yon fim ayisyen. Mwen jwe nan Magic City epi mwen jwe nan Burn Notice osi. Tou lè de ap soti sezon sa a. Magic City e epizòd 2 sezon sa a te on aswè a la tou pandan ke n te la. E Burn Notice e nan 3 semèn e l ap soti li menm. Karaktè ke m jwe a se on bagay tèt chaje. Misye se sa nan Ayiti nou rele player a. Misye se on nèg e kèlkeswa sa misye bezwen an, se li li pral dèyè l, pa gen non pou misye. Kèlkeswa sa misye bezwen an, li pral dèyè l epi at the end of the day, kèlkeswa sa misye hurt lan, kèlkeswa moun ke li hurt la, se pa pwoblèm misye. Misye sa l vle a li pral san fwa ni lwa. Bon, mwen se Ronald Tima, direktè Refleksyon, nou gen yon movie ki rele Refleksyon, e dezyèmman nou gen movie sa ki soti de li, ki ap fè pale de li seryezman, Le Sacrifice de l'amour. Sa te pran omwen 6 a 8 mwa, e nou t ap travay sou li menm. Donk se mwen menm ki ekri l, se mwen menm ki direktè movie a. Donk nou gen anpil travay ke n fè ladan li. Donk nou kwè sinema ayisyen an kòmanse ap fè pwogrè, men nou kwè nou rete anpil travay tou pou nou fè. Donk paske nou poko rive kote nou bezwen rive a. Dezyèm pwojè nou pral travay sou li menm la, nou gen Refleksyon nimewo 2 a. Nou pral eseye travay sou li menm trè byento. Nou apre sa nou gen lòt movie ankò nou gen pou nou vini, men nou di moun yo jis rete poze, n ap travay paske nan dimansyon nou bezwen rive a, donk nou pral chita pou nou finalize tout bagay, pou nou travay, epi pou nou lè n soti avèk movie Refleksyon nimewo 2 a, se yon tèt chaje bagay sa pral ye. Bon, alò kòm anpil moun wè movie Refleksyon, apa de Hubert Mani ki te konn ak anpil nan premye movie ke nou fè a, donk tout lòt moun yo pa t konn ak, se mwen menm ki moutre yo. E nan dezyèm movie sa, youn nan yo pa konn ak, se mwen menm ki moutre tout. Donk moun yo renmen sa, moun yo renmen pou moun sa yo ta fè fim ankò, e nou gen lòt direktè ki ap kontakte moun sa yo pou yo kapab jwe fim ansanm avèk yo. Donk nou kontinye ap travay epi n ap fòme moun yo. Donk Tima Production nan se yon enstitisyon ke li ye, n ap fòme moun. There were days it was difficult. It's my first movie, so each day got better over time, but it was challenging, but I learned a lot from Ronald and my co-star Claude, and in the end, we ended up with a great product that everyone at this point really, really loves. Monchè, e sensèman, m ka di w ke tous les ingrédients te la pou ke n te gen yon bon soup, ou konprann? E misye travay di, m travay di, nou pote tèt kole, ou konprann sa m ap di w? E misye gen de très bonnes idées. E mwen panse ke le script, script lan te trè bon, ou konprann? E chak jou nou travay jiskaske nou jwenn pwodui ke n te vle a. Byen si, e nou poko janm pafè, men e n ap travay anpil epi mwen panse ke piblik la pral satisfè de sa. Because it's something that people can relate to in everyday life and relationships, especially new relationships, when you have, you know, to come up with a decision to decide who's right for you. This is a good way to have an example of the right choices that you should make in life. Se yon movie ki pote yon pakèt mesaj nan sosyete n ap viv lan, kote ke nou gen anpil jèn fi dèfwa ki nayiv pa rapò avèk moun ke yo rankontre e pa rapò avèk analiz ke yo fè tou avan ke yo rive chwazi yon moun nan lavi yo. E jèn fi sa te nan legliz mwen, kòm manm mwen, men malerezman gen kèk desizyon ke l pran, li pa t chache konsèy ki fè l rive nan sitiyasyon l te rive a. Men gras a rendu à Dieu, li retounen back a li menm, sou li menm, malgre tout sa l pran, li sibi e nan men James, ki te, alò, yon prétendu fiyanse, yon prétendu mennaj, men ki ta pral marye avèk li, men se te yon blòf. Alò, li enpòtan pou mesye sispann blofe medam yo deyò a tou, e medam yo tou pran san nou tou avan ke nou fè dè chwa, aske nou pa sibi dè tò nan lavi nou. Nou ankouraje tout moun ki te gade movie sa e ki pral gade l ankò, kapab reflechi, analize avan. Nan lavi tou gen kèk bagay ki rive yon moun, sa pa vle di moun nan fini pou sa, ou kapab toujou rive pote yon sipò, yon bakòp bay moun sa, e ou restore moun sa, mete l back sou pye, menm jan Kris te fè l pou nou. Mesye, mèsi anpil dèske nou toujou kanpe pou nou vin sipòte movie yo, e konsa ke Bondye kapab ba nou fòs pou nou fè travay la davantaj, e nou va beni davantaj. Ke Bondye beni nou. Mèsi. Leson ki genyen nan movie a, donk lè w renmen, pa gen anyen ke ou pa kapab fè vrèman, paske yo di lanmou sipòte tout bagay. E donk nou kwè ke leson ke nou pase ladann pou tout jèn fi, granmoun, timoun, tout moun jwenn yon bagay ke yo renmen ladann li, yo apresye. Donk yo menm ap mande kilè n ap soti avèk nimewo 2 a, paske yo ta renmen wè kòman bagay la ap fini nan nimewo 2 a. Donk nou menm n ap travay, donk se pou sa n la, epi pou n kapab dirije pèp ayisyen an nan yon lòt dimansyon, epi pou yo kapab enjoy yo. Se yon fim a karaktè relijye, se yon fim ki baze sou dè seyans vrè nan lavi moun, ou konprann sa m di w? E moun yo ka wè de bagay, de seyans ke yo ka relate to, ou konprann sa m di w? E afè ke gason k ap bay fi manti, fi k ap pran blòf, k ap pran kou nan lavi a. Mwen panse ke tout bagay sa yo, se de bagay ke alafen, e nan fen fim nan, gen de zistwa, gen de moral trè, trè bòn ke moun yo ka tire de bagay sa. What do you think about the movie? It's awesome. It was great. Like, I love the characters. They were all good. The movie was awesome, especially Jacob, he's the best. Ah, bèl bagay, bèl bagay, men. Swete moun yo osi pou yo achte movie an, lè movie an soti la, pou yo achte l, bon bagay nèt. E gen anpil leson, ki leson ki gen nan movie an? Anpil bagay ou konnen pou ti mesye k ap bay pwoblèm yo, ti medam yo, piga yo kite nèg yo, bagay sa yo pran tèt yo, paske gen anpil nèg ki deyò a la k ap bay pwoblèm. So m ta swete lè gon ti mennaj, lè gon ti mennaj se pou yo pa lage kò yo konsa epi yo veye kò yo, paske gen anpil blofè deyò a. It was wonderful. It was a very nice movie. Se anpil leson. I enjoyed it. Yes. Did you learn anything? The thing that I learned was that you could always forgive, because forgiveness is a big thing, and when you're able to forgive, you will be happy forever and ever after. Alright, thank you. Movie a trè byen, gras a Dye. Amen. Mwen jwe bad boy nan movie a, but pa vrèman yon bad boy vre. Amen. M pa kraze fwaye vre, but amen, m renmen movie a. Yon bèl leson, lè ke w legliz, ou sipoze konnen sa ki byen a sa ki pa byen. E vrèman vre, m vrèman damou movie a, menm si m se bad boy nan movie a, but m damou li. Yeah, gen anpil leson ladan l. Nan movie a bèl wi. Gen anpil leson ladan l pou nou tire. Sitou mesye k ap bat fanm yo. Li te vrèman anfòm, eksepte ke m gen kèk ti kritik. Kritik yo, se ke ide a te vrèman bèl, men kritik yo, kritik ke m ka fè, se ke te gen yon ti pwoblèm son. Yon ti pwoblèm son, m panse ke pwodiksè a kapab fè plis efò toujou pou kapab bon, bay bon son nan next movie ke li gen k ap vini. Bon, anpil leson moral, anpil leson biblik, sa te fè m plezi.